Hello, everyone. Happy Tuesday. This is Attorney Lana Joseph with the Law Office of L. Marcius Joseph and Associates. I'm going to be talking about the new extension for work permit for people that USCIS have actually released yesterday for those who have asylum claims, pending asylum, pending adjustment of status. Their work permit can be extended for up to 540 days, which is, you know, about a year and a half. So I'm going to be discussing a little bit more of that. If you have questions concerning this, you should reach out to our office at 770-302-1485. Thank you. I'll be switching in Creole. Bonswa tout zanmi mwen yo, se avoka Lana Joseph, avoka pèp la. Mwen la jodi a pou m eksplike bòn nouvèl ekstansyon sou papye travay pou moun ke USCIS fenk lage. Men avan m ban nou li, m gon ti bagay piti, m pa konnen pou nou menm, men maten an la m jwenn yon bon ti kasav avè manba. Yep. Kasav avèk manba, alò se pa tout kasav ak manba non. Kasav Okap, avèk manba Okap, ok? M siye dè do li, yon bon kasav avèk manba, m deja pran yon bon chokola avèk li maten an. C'est tout ce qu'il faut. M panse m prè kounye a la. Sa w panse, ou prè? Ok. Ann nou diskite zafè papye travay ke yo lage pou tout moun isi Ozetazini. Alò, lè m di tout moun nan, diferan kategori. Nou pral rantre ansanm avèk sa. Mwen gen anpil kliyan k ap rele mwen, ki di, Madam Lana, mwen ta vle ke pou ou eksplike nou kiyès ki kalifye pou ekstansyon ke yo lage a. Men avan mwen rantre nan sa, sa w ap bezwen fè, pataje live lan, abòne avèk nou, renmen videyo sa. M ap tann ou. Ok? M ap pran kasav toujou wi. Si w poko janm manje kasav Okap, ou poko janm manje yon bon kasav. So degaje w, degaje w, pataje live lan pou m ka kòmanse bay enfòmasyon yo. Apre sa m pral kale kò mwen manje kasav la. Kale kò nou nan manje kasav. Ok. So, sou zafè papye travay ke nou fèk wè ke yo lage la, pou gen moun ke y ap gen ekstansyon sou papye travay yo pou 180, pou 6 mwa, oubyen, I mean, pa 6 mwa, 18 mwa, oubyen 540 jou. Ranje bagay la byen. 540 jou ekstansyon, oubyen sa yo mete ekivalan de 18 mwa. So, kiyès moun ki genyen ekstansyon pou papye travay sa yo? So, nou konnen, sa se pou papye travay ke ou voye renouvle, and then pandan ou voye renouvle li, w ap ret tann, yo poko ba w papye travay lan, tèt ou gen dwa cho, travay ou gen dwa ap mande ki di, oh, mwen bezwen wè yon nouvo papye, si se pa sa, n ap voye w ale. Ebyen, pou retire tout konfizyon sa yo, tout tèt chaje sa yo, imigrasyon deside y ap al bay yon ekstansyon. Paske dans le passé, lè yon moun aplike pou renouvle papye travay ou, se te yon bagay pap padap. Se yon bagay nan 3 mwa ou jwenn papye travay. Men yo reyalize, sitou nan moman sa ki sot pase a la, lè yo gade nan census yo, yo wè plen imigran ki debake isi Ozetazini, moun yo pa ka kenbe konpa pou renouvle papye travay byen vit konsa. So, nou wè yo te bay yon ti ekstansyon nan ane pase yo pou 180 jou. Yo twouve 180 jou an pa ase, ebyen kounya la, yo vle mete ekstansyon an pou 540 jou. Sa vle di li ba yo ase de tan lè ou renouvle papye travay ou, kounya la, yo ba ou yon ekstansyon ke menm lè papye travay lan fini, ou menm, ou ka toujou fonksyone avèk papye travay lan, li still parèt nòmal paske ekstansyon an, li otomatik, 540 jou, ki vle di ke si w gentan renouvle papye travay ou, ann di papye travay ou ap fini 15 avril 2024. Ou renouvle li avan 15 avril 2024, otomatikman, lè w renouvle li, kounya la ekstansyon an li menm li aplike. Li pral aplike pou jiska 18 mwa, egzakteman, oubyen lè yo fè yon desizyon sou renouvèlman papye travay la. Men ki moun aplikasyon ke y ap konsidere, se aplikasyon ke nou gentan te voye deja, petèt 27 oktòb 2023 pou jiska mentenan. Moun ki te renouvle papye travay yo nan mwa 27 oktòb yo, ane pase, 27 oktòb 2023 pou jiska mentenan, si w te resevwa yon notis deja, kounye a la yo pral voye yon lòt notis ba ou menm pou fè w konnen, a papa, kat travay ou an, ou kapab gen yon ekstansyon. Men, èske se tout moun ki renouvle kat travay k ap jwenn ekstansyon? Ah, pa twò vit, pa twò vit. Gen moun ki p ap jwenn ekstansyon an. So, mwen bezwen make sure ke pou nou kapab make sure pou nou gen enfòmasyon sa yo. So, ki jan de kat travay? Pa egzanp, moun ki genyen petèt azil yo deja apwouve, moun ki isi sou stati refijye, moun ki ranpli pou yon aplikasyon azil ki an kou, ki poko apwouve pandan ke li an kou, ou kapab jwenn ekstansyon sa. Moun ki genyen sa yo rele withholding of removal, kote ke pwosè ou li menm li apwouve anba withholding of removal, ke yo p ap kapab voye w tounen pa nan peyi ou, men yo ba w aksè pou rete isi Ozetazini, y ap ba w papye travay, so moun sa yo jwenn ekstansyon sa. Cancellation of removal, sa se ka kote ke moun nan te gen dwa nan pwosè depòtasyon, epi w ap di jij lan, tanpri souple, pa voye m ale, mwen gen de rezon ki montre ke rezon pou m rete nan peyi an. So, si yo ba ou cancellation of removal, ou menm sa se youn nan moun ke papye ou kapab gen ekstansyon sa tou. Ositou, moun ki aplike pou papye travay anba ajisteman stati. So, ann di ke w ap ajiste stati ou nan peyi an, and then kounye a la, ou aplike pou papye travay anba l, ou menm w ap konnen. Moun ki genyen dosye sou dosye VAWA, ki vle di ke ou menm se yon viktim de yon krim ke ou ye, swa fi, swa gason, epi ou gen yon dosye ki an kou, moun sa yo ou kapab jwenn li. Yon gwo penmba ankò se moun TPS yo. M konnen sa! Moun TPS yo, mezanmi madam Lana, èske se tout bon vre? Wi, moun ki gen TPS yo, tankou ki gen kod A12 619, wi, nou kapab fè pati de li menm. Men, gen yon ti bagay pou nou konprann ansanm avè moun TPS yo. So, pou moun TPS yo, li pa just otomatik konsa. Sa ke w bezwen, se ke ou kapab jwenn, petèt jwenn ekstansyon an, si ke USCIS, I mean, DHS, si ke gouvènman, imigrasyon, si ke yo repedale TPS lan pou peyi ou, and then, kounye a la, lè yo repedale li, yo menm nan notis pa yo, yo kapab ba ou yon ekstansyon pou 1 an, 6 mwa, whatever nonb de ekstansyon ke yo kapab ba ou, oubyen nou kapab itilize notis sa. Men kòman w ap itilize l, se ke TPS ou sipoze an kou. Pou Ayisyen yo, ban m mete l klè pou nou menm. Nou menm ki Ayisyen, so ki vle di ke lè nou aplike pou renouvle TPS nou, nou renouvle papye travay anba TPS lan, so ekstansyon an, li sèlman vrèman valab pou 3 out 2024. Paske 3 out 2024, fò yo fè yon desizyon sou TPS. Si gouvèneman an deside ke yo p ap bay TPS pou Ayisyen ankò, 540 jou an, li pa gen rapò avèk nou. Men nou konnen se pa konsa ba yo pral pedale. Nou swete ke yo pral renouvle TPS lan. So, ann di yo renouvle TPS lan pou 2025. Sa se yon egzanp. Pinga nou di avoka pèp la di yo renouvle TPS. Men yon egzanp, ann di ke TPS renouvle pou fevriye 2026. Kounye a la, nou menm k ap renouvle papye travay nou, lè n ap renouvle papye travay la, nou kapab rete san tèt chaje, paske lè nou renouvle li, l ap otomatikman ba nou 18 mwa oubyen dat ki pi pre a oubyen lè ou fè desizyon an. So ki vle di ke si ou renouvle papye travay ou petèt nan mwa jiyè, then menm lè yo poko ba w li pou tout ane 2024, 2025, ou kapab konnen ke, oh, daprè sa, petèt mwen still genyen li pou 540 jou. M ta renmen w konprann. Ban m repete li ankò pou ou menm. Si ke ou genyen TPS, paske se moun TPS yo ki ban m plis apèl pandan semèn sa. Si ou genyen TPS, notis sa ke n ap pale pou yo ba ou yon ekstansyon pou 540 jou an, li valab pou moun ki gen TPS. Men li valab pandan ke dat TPS ou valab. So, TPS pa Ayisyen, li valab pou 3 out. So, ki vle di ke ekstansyon an vrèman, li la pou nou pou jiska 3 out. Men lè imigrasyon repedale TPS. So, si yo repedale TPS pou yon lòt 18 mwa, then kounye a la kat travay nou pral gen yon ekstansyon pou tout valè tan 18 mwa sa. Sof ke, si lè yo renouvle TPS pou nou menm, epi yo di ke kat travay ou gon ekstansyon pou 6 mwa, sa yo di nan papye lè y ap renouvle TPS pou nou an, se li ki bon. Se li ke n ap swiv. Men si yo pa di anyen, se lwa sa k ap pral mache. Ah, m fè bagay la klè pou nou menm. E lwa sa mache pou moun TPS paske sonje TPS pa sèlman pou Ayisyen. Ou gen lòt peyi tankou Honduras, Nicaragua, ou gen anpil lòt peyi ki gen TPS. TPS pa yo, yo menm, yo ap fini nan lòt ane, nan lòt diferan ane. Pa egzanp, moun ki soti Honduras, TPS pa yo ap fini nan jiyè 2025. So, ou wè kòman notis sa mache trè byen pou yo? So ki vle di ke, si yo menm yo renouvle papye travay yo kounye a la, ebyen pandan ke yo renouvle li, yo poko jwenn li, epi papye travay yo espire, yo pa bezwen pèdi travay pou sa, yo pa bezwen fè tèt cho, yo konnen ke otomatik ekstansyon an ap mache pou yo menm pou jiska 2025 nan jiyè lè l ap fini an. Se trè klè pou sa. So, yon bagay ki enpòtan, ou menm ki gen papye travay ki gen pou renouvle, si w pa renouvle l, otomatik ekstansyon sa pa mache. Trè klè! Si ou pa renouvle li, li pa mache pou ou menm. Otomatik ekstansyon an se sèlman pou papye travay ki ap renouvle. So ou menm ou bezwen renouvle papye ou. So ann di pa egzanp ou gen azil, papye travay ou pral fini nan mwa, ann di nan mwa out 2024. Ok? Si papye travay ou pral fini nan mwa out, lè w renouvle li, ebyen ekstansyon an ap pedale pou ou, ekstansyon 18 mwa. So ki vle di ke lè out vini, yo poko ba w papye travay la, ou pap bezwen pèdi travay ou pou sa. Avèk papye, avèk kat travay ou, avèk notis sa, mele yo ansanm, lapè. Tout moun ki te genyen dosye ke yo renouvle deja, imigrasyon pral voye yon nouvo resi pou nou menm. Nou menm ki gen ka nou ki online, ou ka tcheke online, nou pral wè imigrasyon pral ban nou yon lòt resi ki montre zafè otomatik ekstansyon sa pou 540 jou. Ou menm ki poko ranpli papye ou, lè w ap ranpli papye w pou renouvle, lè w jwenn resi an, ou pral wè 540 jou, alò, se si papye travay ou, yonn nan kategori yo nou sot diskite an la. Se trè klè. Gen lòt ti kategori ankò, men se sa. Gen moun k ap mande mwen, èske li bon pou moun ki gen viza, ki sou pati viza k ap renouvle? Non. Èske moun Biden yo papye travay yo nan ekstansyon sa? Non. Li pa nan ekstansyon sa. Ou pa yon moun nan kategori ke papye travay ou nan ekstansyon sa. Men apa de sa, papye travay ou, ou nan ekstansyon sa, kòm mwen di w, moun ki anba azil, moun ke azil yo deja apwouve, moun ki anba VAWA, moun ki anba ajisteman stati, moun ki anba cancellation of removal, withholding of removal, e pou moun ki anba TPS. Men n ap ret tann pou nou wè kisa ke imigrasyon ap di pou TPS pou Ayisyen. Sonje ke pa nou ap fini 3 out 2024, vle pa vle fò yo di yon bagay. Fò yo di yon bagay. Alò, nou swete ke yo renouvle li oubyen non sèlman renouvle li, men remete TPS pou tout moun ki nan peyi an. Se sa, m siyen dè do l, men imigrasyon poko siyen de sa. So, n ap kontinye priye pou sa, pou zafè papye travay yo, pou zafè TPS pou Ayisyen. Pandan le moman, si ou gen kesyon sou zafè imigrasyon, ou pa gen lòt kote pou rele. Rele nou nan kabinè nou 770 302 14 85, se nimewo kabinè nou pou tout zafè imigrasyon, kenenpòt kote ou ye Ozetazini, nou kapab ede ou. Sonje nou gen ofis nou nan Orlando, Florida. Nou genyen nan Indianapolis, nou genyen ni nan Atlanta, Georgia, ou kapab rele nou. Men kenenpòt kote ou ye Ozetazini, n ap kapab ede w avèk dosye imigrasyon, depòtasyon, moun nan prizon. Nou la pou nou ede ou. Moun Indiana yo, nou sove nan weekend sa, avoka pèp la ap la. Avoka pèp la an chè e an os avèk tout, pa tout staff lan, men m ap gon bon valè staff ansanm avèk mwen ki ap vini pou bay konsiltasyon, pou bay sèvis a pèp la. M ap la vandredi, si Dye vle, k ap 12 avril. Osi samdi, osi dimanch m ap nan Evansville. So, vandredi avèk samdi se pou moun Indianapolis. Dimanch l ap pou moun Evansville. Fò m separe bagay la jan li ye a pou m kapab ede nou. Pandan moman sa yo n ap ede nou an, sonje ke ou kapab pase wè nou, vin avèk dokimantasyon ou, vin avèk tout sa w ke w bezwen, w ap kapab pale avè m. Ou pa pral pale avè m pou inèdtan non, paske pral plen moun pou m ede. Men m ap kapab gade dosye pou ou, ba w kèk ti konsèy, wè kòman nou ka ede w, tcheke dat tribinal pou ou menm, gade dosye yo pou ou menm. So, pase vin wè nou. Nou gen flyer nou ki deja poste. Si w pa wè li, gade nan fal nou, w ap gade pou wè. W ap wè flyer a ke nou te poste dimanch lan. Just mete Lana Joseph, w ap wè flyer nou, n ap poste flyer tout kote pou ou menm. L ap gen adrès lan, l ap gen lè a. Pase wè nou, konsiltasyon gratis ti cheri. pote dokiman yo ban nou ede ou ansanm avèk dosye ou. Mèsi anpil, pase yon bon moman e sonje nan kabinè avoka pèp la, nou nan batay pou ou 100 pran souf. Nou siyen dè do n.